Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Meyè fason nou kapab ankouraje m, se lè ke nou gade videyo a jiska lafen e nou like, nou kòmante, nou pataje l avèk de dwa nou. So, kòm ou gentan wè deskripsyon videyo a, jodi a, mwen vin pale w de kòman ou kapab jete pitit ki nan vant ou an, ke w pa vle, ke w santi ke w poko prepare a. Byen ke gen plizyè opsyon ke w te genyen, ou kite yo pase, se youn nan rezon ki fè ke sa rive w la. M espere ke w pran sa kòm leson pou l pa rive w ankò. So, youn nan bagay ke mwen toujou di, m pa konnen si w abitye gade videyo chanèl mwen an, mwen fè yon videyo deja kote ke mwen bay 3 rezon si, 3 rezon pou yon moun fè, 3 bagay pou moun nan fè si l pa vle fè timoun, e 3 bagay tou pou l fè si l pa vle fè timoun. M pa konn si w gad videyo sa deja, so si w poko gade l, ekri l kounye an, epi w ap jwenn kontni videyo sa, m panse ke l ap ede w. Ok, pou w kapab elimine timoun sa ki nan vant ou an, ou gen plizyè opsyon. Premyè opsyon ke ou genyen, mwen pa konnen, mwen toujou di sa nan 3 videyo, nan videyo sa ke m fè deja. 3 bagay pou w fè si w ta vle ansent e 3 bagay pou w fè si w pa vle ansent lan, m panse ke l ap ede w. Youn nan bagay ke mwen di nan videyo sa ke mwen anpil moun kòmante sou li, anpil moun ekri m pou yo pale de sa, depi w fin fè sèks, gen yon medikaman ke yo rele Diadisquest, M pa konnen nan kèlkeswa peyi ke w ye a w ap jwenn li, yo rele l emergency, yo li la li menm pou aprè w fin fè sèks ou ka bwè medikaman sa e menm si jèm nan te antre anndan w ou p ap ansent. So, gason an anpil fwa konn pi vit konnen lè li antre jèm nan anndan w. So, ou menm tou si tout fwa ke ou santi ke ou diferan de pa rapò avèk jan w te ye anvan, sa vle di ke ou santi plizyè sentòm ki demontre w ke kò w avèk kò w te gen avan an se de choz diferan, ou kapab gentan pran medikaman sa avan 72 zè oubyen aprè 72 zè. Paske medikaman sa li la sèlman pou 3 jou. So, si tout fwa sa ta gentan pase ou pa ta gentan fè l, dezyèm bagay ke w kapab fè, mwen pa konnen èske nou konnen boul dimas, boul dimas, m ap ba w. Dezyèm opsyon ke ou genyen se pran boul dimas avèk pèsi. Boul dimas la li menm li vrèman bon pou sitou moun ki genyen pwoblèm san. Se pa sèlman moun ki ap jete timoun non, ou gen dwa gen san ki fè boul anndan w, oubyen ou gen dwa règ ou gen dwa pa vle vini si w pran medikaman sa, mwen garanti w l ap ede w. Bon, se pa yon medikaman, se yon te ke li ye, w ap annik pran boul dimas la, w ap bouyi l, w ap mete pèsi a ladan l, epi aprè sa, w ap mete sèl ladan l, w ap bwè l, w ap fè l byen sale, epi w ap bwè l. M panse ke sa se premye solisyon ke w genyen. Dezyèm solisyon ke w kapab genyen pou jete timoun ki nan vant ou an, ou kapab achte yon, e pa wonm non, kòman, ou kapab mete l bouyi avèk wonm tou, ou kapab mete l bouyi avèk kèlkeswa tip de kleren, ou kapab mete l bouyi avèk cerveza ke yo ki isit lan, ou kapab achte, ou ka pran tèt sigarèt, epi ou mete l nan cerveza, ou mete l bouyi, epi li redui, li fè yon ti kras, epi ou bwè l, m panse ke sa se dezyèm solisyon ke ou genyen pou jete timoun. Ou kapab pran kleren blanch lan, oubyen wonm, oubyen cerveza, oubyen byè, kèlkeswa sa w vle an, ou kapab mete l bouyi ansanm avèk tèt sigarèt. M pa konnen, li ka 10 tèt, li ka plizyè ti, li ka plizyè, so mwen plis referab 10, ou mete l bouyi. Lè l fin bouyi, li vin redui, li vin ba w yon ti kras, ou kapab bwè l, m panse ke sa se yon dezyèm opsyon ke w gen. Twazyèm opsyon ke ou genyen, si w ta renmen jete timoun nan kote w ye a, gen posiblite pou jwenn medikaman sa ke yo rele Cytotec la, li vrèman frajil, but m konnen ayisyèn mwen yo renmen pran l. Lè ayisyèn mwen yo ap pran l, yo achte yon extrait de malt, yo bwè extrait de malt lan avèk 2 Cytotec, epi yo mete youn nan vajen yo. Sa se lòt opsyon ke yo genyen. Anpil fwa, gen de moun li mache pou yo, gen de moun tou li pa mache pou yo. M pral di w rezon ki fè ke anpil fwa ou pran plizyè tip de remèd ke li pa mache pou ou. Youn nan bagay ou bezwen lè w bezwen jete timoun fòk nèg la an akò, fòk nèg la dakò sa w ap fè a. Paske si nèg la pa dakò m garanti w se lave men siye atè w ap fè. Paske sitou gason ki travay di yo, li on ti jan difisil pou timoun yo tonbe. Answit tou, gen de gason ki tèlman konnen si nèg sa pran sentiwon li mete l devan dèyè, w ap bouke bwè bagay anyen p ap pati paske nèg la pa an akò. Wè depi nèg la an akò pou jete timoun nan kèlkeswa ti bagay ke ou leve l ap byen fèt. E kèlkeswa ti bagay nèg la ba w mete nan bouch ou tou, l ap pase. Gen gason ki konn annik pran byè a, yo mete medikaman ladan l, yo fè fi a bwè l. Yo met plizyè ladan l, yo fè fi a bwè l, epi konsa fi a rete, fi a wè sans li vide sou li. Paske nèg la an akò, li dakò sa k ap fèt la. Men si nèg la pa dakò, m garanti se lave men siye atè. Se pa yon konsèy, se jis ke mwen jis vle fè nou konnen ke li pa yon bon opsyon jete yon timoun. Se youn nan rezon ki fè ke gen planin, se youn nan rezon ki fè ke gen kapòt, se youn nan rezon ki fè ke gen medikaman ke ou kapab bwè. Sa vle di gen plizyè opsyon pou pa rive nan pozisyon kote ke timoun sa rive gen mwa, gen 2 mwa, gen 3 mwa, paske la ou konn frajil. Gen moun lè l gen nan 3, 4, 5 mwa li konn oblije al fè yo pase machin nan kò l. pou l retire timoun nan. Mwen menm pa konseye yon moun fè sa paske li genyen difikilte l aprè. E se youn nan rezon ki fè ke gen anpil fwa lè w rive nan pozisyon, lè w vin jwenn yon moun ki renmen w tout bon, ou vle fè timoun li konn yon ti jan difisil pou fè timoun. Li pa yon meyè opsyon, prefere ke w fè timoun nan, ou pa ka okipe l, ou ba li nan adopsyon oubyen w ba yon moun ki pa ka fè, tan ke w fè sa. But si se sa ke w vle fè, si se opsyon sa ke w genyen, paske gen anpil moun dèfwa ki gentan gen plizyè tip de timoun, ki gentan gen timoun deja, ki gentan gen 2, 3 timoun deja, li pa vle lòt timoun, se sa k fè. Dènye opsyon ke w genyen, si tout fwa ou ta rete yon kote ki gen anpil raje, ou kapab ale anba bwa yo, ou ka fouye, gon rasin ki santi fò anpil, anpil, anpil. Mwen panse ke kèlkeswa moun k ap gade videyo sa ki konn non l, li kapab ekri non l anba videyo a. Li santi anpil, anpil. M panse ke depi nèg lan an akò, ou bwè l, ou mete l bouyi, ou bwè l, ou mete ti kalbas, ou mete lòt bagay, ou mete l bouyi, l ap pase. Timoun nan ap tonbe. So fòk nèg la an akò. Si nèg la pa an akò, ou kapab fè sa depi jodi a rive jis demen, ou ba l pa pati. M espere ke videyo a te ede w. Pa bliye gade videyo a jiska lafen. E si w pa t gade videyo a jiska lafen, retounen al gade l, paske gen yon pakèt bagay ou pèdi. M espere ke n ap rejwenn nou ankò nan yon lòt videyo. M espere ke ou menm ki te gade videyo sa a, kòmante pou di sa w panse de videyo sa. E m espere tou, ou menm ki pral gade videyo sa a, si se nouvo sou chanèl la, klike sou subscribe oubyen sou subscribe, oubyen abòne, paske m ap byen kontan, m ap byen kontan pou m fè pati team sa, m ap byen kontan pou.